Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de lè e w ap tande, gade videyo a, mwen salye w. Non pa mwen se Jean Fredo, jodi a mwen vin pataje avèk ou tèm sa ki se kripto monè ou ankò kripto deviz, kripto aktif oubyen sibè monè. An kreyòl ki pot non lajan kripte. Avan ke mwen menm mwen antre nan deba a, nan deskripsyon yo, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, like, pataje li, afen ke pou sila ki poko konnen kisa tèm kripto monè ye a, kapab vin konnen. E pou sila ki envesti ladan l tou pa vrèman konnen tou, pou yo kapab sène sa li, kisa li ye. Donk, abòne, fè zanmi nou abòne tou, epi pataje li, epi pou nou kapab toujou okouran de kisa k ap pase nan mond kripto monè a. Donk, mwen di nou mèsi pou sipò nou, e ret branche, nou pral demare. Avan mwen pase nan definisyon an, m a fè yon brèf rapèl de kripto monè. Mo kripto monè li fè aparisyon se nan kòmansman ane 80, kote ide a se pèmèt gen yon monè elektwonik ki pral sèvi sou mache a, kote pa gen okenn bank santral oubyen otorite ki konsène k ap dirije l. Kote tout tranzaksyon yo ap fèt de manyè entrasab. Se te sa ide a menm ke yo te sòti pou kripto monè. Alòske pou monè fyat yo, nou konnen sa n ap sèvi yo la, goud, dola, ewo, ke, eksetera. Monè sa yo, yo kontwole pa bank santral e pa yon gouvènman. Ebyen, yo vin avèk tèm kripto monè a jis pou yo fè tranzaksyon de manyè pa gen yon bank santral, pa gen yon gouvènman k ap kontwole li. Se te an 1995, gen ameriken sa ki se David Chaum ki te premye soti yon lojisyèl ki te rele DigiCash, kote li pral pèmèt li fè tranzaksyon elektwonik sou fòm de sa kòm pèyman. Donk, se konsa istwa sa te debite. Pou mwen rantre nan definisyon kripto monè, kripto monè ki sa li ye? Li se yon lajan ki kripte. Sa vle di yon lajan ki nimerik, yon lajan ke yo pa ka touche. Li, yo fè l kòm pou l opere san ke pa gen yon bank santral, pa gen yon gouvènman k ap dirije li. Li sèlman efektye tranzaksyon yo de yon moun a yon lòt moun nan yon rezo ki desantralize. An se sans, li itilize yon teknoloji ki rele kriptografik. Tèm kriptografik la, li soti nan syans kriptoloji. Nou konnen syans kriptoloji ki se yon syans de sekrè. Syans kriptoloji, li gen anndan l de disiplin ki se kriptografi e kriptanaliz. Nan kriptografi la, nou jwenn se pwosesis ki pèmèt pou kripte yon ansanm de enfòmasyon, dan le sans pou pwoteje enfòmasyon an. Se pou sa, kriptografik la ke li te kreye nan disiplin anndan syans kriptoloji a. Ebyen, pou kriptomonè a, an echanj avèk komès tankou lajan fizik li menm li pral sèvi. Anplis, li itilize yon sa rele yon pwosede oubyen yon mekanis oubyen yon pwosesis ki pral pèmèt li elabore. Mekanis sa, li rele blockchain. Kisa k yon blockchain? Yon blockchain, yo konsidere kòm yon rejis kote gen yon ansanm de tranzaksyon ki la, yo plase an fòm de blòk. E lansanm sa yo, yo plase e yo entèkonekte. Se sa k fè yo rele l blockchain. Blòk kote tout done sa yo kripte, yo poze an fòm de blòk e yo entèkonekte. De kòmansman, kote li te kòmanse a, jiska lafen, a dat ki resan. Donk, pi devan, m pral gen pou defini tèm blockchain nan pou nou pa anba. N ap mache. Ebyen, pou yo kapab konkretize ide kriptomonè a, yo genyen premye monè ki vin fè aparisyon li. Avan te genyen Bitgold, Bitgold ki te la an 1995 yo a kontinye vè lane 99. Vin genyen kounya la Bitcoin. Bitcoin ki se premye lajan elektwonik oubyen monè nimerik ki vin soti nan ane 2018. Ebyen, Bitcoin li te baze sou yon blockchain. Lè m pale de blockchain nan, talè a m sot eksplike l, e pi ba ankò m pral di de kisa li ye ankò. Bitcoin, li te arive pran mache a pa mesye sa ke yo rekonèt sou yon sedonim ki se Satoshi Nakamoto. Mesye sa yo rekonèt ta sanble se yon devlopè li ye oubyen yon gwoup devlopè. Ebyen, Satoshi Nakamoto, selon rechèch ke yo fè, yo di li ta sanble se yon japonè, men selon jan ke yo jwenn kèlke kowòdone, yo pa fin verifye sa. Sepandan, genyen de sit ki tante eksplike li se yon japonè, men genyen ki pa fin verifye enfòmasyon an. Satoshi Nakamoto, li te kòmanse pwosesis Bitcoin nan depi an ane 2007. An 2008, li te vin redije li, mwen kwè se te 31 oktòb 2008. E se konsa, 3 janvye 2009, li te vin pibliye l ak tout referans li de aplikasyon ke l ap itilize a, de lojisyèl Bitcoin sa. Li pibliye yon liv ki rele Liv Blan ki pale de tout detay de Bitcoin nan. Ebyen, se konsa osi ke bonè nan 2011 lan, gen mesye sa ki rele Vitalik Buterin, ki se yon Kanadyen dorijin ris. Selon rechèch ke nou fè, misye li fèt Moskou a laj de 4 an, e papa l oubyen paran l te gentan ba l òdinatè. Men pa mwayen de sa, misye te arive sèvi avèk machin sa, li vin pasyone de Excel, e konsa nan laj de 6 an, paran l vin emigre ale vè Kanada avèk li. E pou rive nan ane 2011, misye vin tonbe sou rechèch e blockchain Bitcoin nan. E se konsa li vin pasyone de sa, li deside met an plas yon pwosesis, yon blockchain pou li avanse sou ide de Ethereum. Ebyen se misye ki vin avèk premye tèm Ethereum nan an 2011. E pou antre an desanm 2013, li vin pibliye liv blan pa li ki pale de Ethereum. Brèf. Ebyen, anndan kriptomonè a, yo genyen yon ansanm de tèm yo atribiye avèk yo, jis pou ou kapab diferansye ki monè ki te la avan e ki monè ki vin la aprè. Kriptomonè a an kreyòl ki se lajan kripte, li vin atribiye anndan. Yo gen tèm sa ki se coin, altcoin, stablecoin, shitcoin, etc. Gen Namecoin li menm ki batize anndan tèm blockchain Bitcoin nan. Yo vin genyen tout tèm coin nan, ki sa l ye, se yon coin ki genyen pwòp blockchain pa l. An kreyòl ki se yon pyès monnen. Kote coin nan li gen rezo pa l, tout ekosistèm pa l nòmalman. La, li se yon coin. E souvan tou nou vin pale tèm altcoin. Bon, m pa bay egzanp pou Bitcoin nan non. Nou gen egzanp la kòm Bitcoin kòm pou yon coin. Nou gen tèm sa ki se altcoin. Altcoin, yo dezinye tout kriptomonè ki vin fèt apre Bitcoin. Ayiti tout monè ki pa Bitcoin. Yo rele sa yo altcoin. Nou ka mete imaj yo la, nou gen Ethereum, Litecoin, Ripple, Bitcoin Cash, Monero. Donk, sa yo yo konsidere kòm des altcoins. Nan mo altcoin lan, yo rele sa yo alternative coin. Apre sa, yo vin genyen tèm stablecoin, ki se yon monè ki pral kapab sipòte lè ke monè yo ap vasiye. Pa egzanp, nou gen coin sa yo ki se Bitcoin e altcoin ki anlè yo. Yo menm, yo se monè ki volatil. Sa ka rive jodi a, wè yo a yon nivo pri, demen ke yo desann. Ebyen, yo di pou yo kapab redwi risk ki genyen sou mache a, yo sèvi avèk tèm sa yo ki se stablecoin nan lide pou pèmèt lè gen twòp monè k ap monte desann, pou nou kapab pran kòb nou an, nou mete l nan stablecoin. Se jis pou pèmèt gen yon refij pou jere mache a nòmalman, an ka yo gen twòp monè k ap volatilite, volatilize. Nou gen monè sa yo ki se monè stablecoin. Si m ta bay yon zoom pou nou, nou gen USDT, se Tether, nou gen USD, nou gen DAI, nou gen USD Coin, etc. Nou gen tèm ankò sa ki rele token. Yon token se yon monè ki pa genyen pwòp blockchain pa l. Lè m di l pa genyen pwòp blockchain pa l, se yon monè ki kreye, li itilize yon blockchain ki te la deja. Pa egzanp, yon monè ki vin kreye, li kreye, li baze sou rezo Bitcoin nan, li baze sou rezo Ethereum nan. Donk, li pa gen yon blockchain, men li itilize yon blockchain ki te la deja. Lè sa, li se yon token. Èske yon token kapab vin yon coin? Wi, yon token kapab vin yon coin. Pa egzanp, nou gen BNB Binance, li menm, lè l te fèk kreye li menm, li te itilize rezo Ethereum nan. E pi devan, li vin devlope ekosistèm pa l, li vin gen pwòp rezo pa l, lè sa li vin devni yon coin. Shitcoin, kisa li ye? Ebyen, se yon seri de monè ki soti sou mache a, yo pa gen okenn plan dèyè do yo, yo pa gen okenn pwojè, yo jis soti, yo itilize yon rezo ki te la deja pou yo sikile. Yo soti nan lide pou yo ranmase kòb, apre sa y al fè wout yo. E genyen tou k konn pa t soti a okenn pwojè, men vi ke vin wè moun yo enterese anndan l, e se konsa yo vin atribiye yon pwojè avèk li, e sepandan, monè sa vin kite estad shitcoin, li monte nan, pase nan yon estad token, ap kontinye. Tèm sa yo fè referans a tout kriptografik monè yo ki vin envante apre Bitcoin. Donk, mwen eksplike nou, yon coin se yon monè ki gen pwòp blockchain pa l. Tandiske yon token se yon monè ki pa gen pwòp blockchain li. Li jis itilize yon blockchain ki te la avan. Blockchain, kisa l ye menm? Blockchain, an kreyòl ki se chèn blòk, li menm se yon teknoloji. Li la pou l stoke tout done de yon enfòmasyon, de kèlke enfòmasyon ki desantralize. Li menm, done yo, yo sipèpoze an fòm de blòk e yo tout yo lye. Teknikman, li se yon baz de done oubyen yon rejis de tout enfòmasyon ki fèt sou rezo a. An se sans, done sa yo, yo fòme yon chèn. Pa ekstansyon, yo vin atribiye l yon blockchain, oubyen yon ansanm de done, yon baz de done. Yon lis de done ki, yo menm yo pwoteje. Done sa yo, yo pwoteje kont moun, yo pa ka manipile yo, yo pa ka modifye yo. Se poutèt sa, li se yon rejis ki distribiye e ki sekirize. Tout done sa yo, yo klase de premye tranzaksyon ki fèt la a dat ki resan. Baz de done distribiye, sa vle di ke li verifye enfòmasyon itilizatè epi li mete yo an blòk. Blòk sa yo, yo lye ansanm gras avèk kriptografi. Mwen te vin pale kriptografi a ki se yon disiplin nan kriptoloji. E se ansanm done sa yo ki vin fòme blòk la ki yo rele blockchain. Kòman blockchain sa fonksyone li menm? Blockchain nan, li menm, li pa bezwen yon sèvè santral ni gouvènman ki pou kontwole l. Li menm, tout sa ki fèt yo, li fèt yo de manyè pè, de yon kamarad a yon lòt kamarad. Donk, ou pa bezwen yon asistans, yon entèmedyè, yon gouvènman, yon bank pou sa pase. Tout machin k ap itilize sou rezo a, done yo, yo itilize blockchain nan, yo tout, yo kontribiye nan pwosesis la tou. Tranzaksyon yo ki kreye blockchain nan sou machin nan, lansanm sa yo, yo fèt de manyè santralize, desantralize. Donk, enfòmasyon sa yo, yo plase yon kote sou rezo a ki rele liv de kont. Depi premye tranzaksyon an jiska dat ki vin resan. Donk nou konprann. Epi tou, lansanm enfòmasyon sa yo, yo vin piblik, ki te kote nenpòt moun kapab verifye yo. Yo aksesib a tout, men ou pa ka modifye yo. Tip de blockchain. Nou genyen blockchain prive e blockchain piblik. Blockchain prive li menm, se yon blockchain ki deside fèt kote gen yon antite ki genyen yon kontwòl sou li. Men li gen yon nivo ki desantralize. Pa rapò avèk blockchain piblik li menm, kote pa gen okenn je sou li, pa gen okenn otorite, pa gen yon antite k ap kontwole l. Pa egzanp, lè nou di gen Bitcoin e Ethereum, sa yo, yo se blockchain piblik. Yo pa gen okenn je k ap kontwole yo, ni yon antite. An se sans, blockchain piblik yo, yo pi sekirize pase blockchain prive yo. Ebyen, lansanm de monè sa ke nou sot pale anlè a, ki pale de Bitcoin, Ethereum, USDT, e tan dot ankò. Pou aksede avèk yo, kisa w ap bezwen fè? W ap bezwen gen yon wallet. La, n ap gade yon imaj ki se yon pòtfèy ki rele Trust Wallet. N ap bezwen gen yon sa k rele yon wallet oubyen yon bous elektwonik an kreyòl pou nou aksede avèk yo. Ebyen, pou jwenn wallet sa, kisa w ap bezwen fè? W ap sèlman bezwen konn ki non, ki wallet ke ou ta vle itilize. Ou pral sou Play Store oubyen lòt platfòm ki genyen yo pou w tcheke non an. Kisa yon bous ye? Nou genyen non bous la ki an anglè ki vle di wallet, an fransè ki se pòtfèy. Kisa yon bous ye? Yon bous se yon lojisyèl ki pèmèt ou voye lajan oubyen resevwa lajan e sa fèt de manyè kontwole e trè sekirize avèk pwosesis kriptografik la. Bous sa li kapab sou machin ou, ki se òdinatè w, li kapab tou yon aplikasyon sou telefòn ou tou. Li kapab yon sipò tou, menm si w gen yon kle USB pou w stoke l nòmalman. E prensip bous sa, kijan l fonksyone? Bous sa li menm li gen yon prensip ke li itilize, sa rele de kle. Gen kle prive e kle piblik. Lansanm de kle sa yo pèmèt pou ke bous la mache. Ebyen, premye faz la li menm, kle prive a, avan tou gen yon prensip ki nan de nos jours ki pòtfèy yo genyen, lè ke w ap fin telechaje l, li pèmèt li pran yon ansanm de fraz, kapab yon sekans ki genyen de 12, 15, 18, 21, 24 mo. 24 mo pou w kapab sovgade yon kote ajamè pou w pa janm bliye l. E se ou menm sèl ki pou genyen e mo sa yo. Mo sa yo yo konsidere kòm yon kle prive. Ebyen, bous la sèvi ak tèm sa yo ki se kle prive e kle piblik. Avan ke mwen te nan tèm kle prive e kle piblik la, kisa kle a ye premyèman? Kle se yon tèm ki soti nan kriptografi, li se yon chèn de karaktè ki pèmèt ou chifre oubyen dechifre yon mesaj. Kle prive, li se yon kle pou w sere an sekrè, paske se avè l ou aksede avèk pòtfèy ou, e tout sa ou gen pou fè anndan pòtfèy ou, se avè l w ap sèvi. Donk, an se sans, kle sa a pa dwe janm kite lòt moun konnen. Se sof ou menm ki pou genyen kle sa sèlman. Kle piblik li menm, tout moun ka konnen kle sa. Se li menm ki pèmèt pou moun kapab wè sou rezo a kiyès ki te fè tranzaksyon pou ou. Kle piblik la li menm, ke tout moun kapab konnen l, li itilize sou rezo a pou kapab fè lekti tout tranzaksyon ki pase de itilizatè a. Tout moun kapab wè kle sa nòmalman. Se avèk li menm ki sèvi kòm adrès pou resevwa lajan. An se sans, kle piblik e kle prive yo kontribiye avèk wallet la pou li fonksyone. E kle piblik la, li kapab modifye, li jenere nan wallet la pa mwayen de kle prive a. Donk, pa mwayen de kle prive a ke kle piblik la li jenere. Li kapab chanje. Se avèk kle piblik la ou resevwa tranzaksyon kripto yo. Yo reprezante kle sa yo sou fòm de sekans ki se alfanimerik ki gen anndan l chif e lèt. Ki genyen tou yon QR code ke ou kapab eskane. Si toutfwa ou pa vle itilize kòd alfanimerik la avèk QR code la, li menm ou voye bay moun nan, l ap kapab li, li eskane kòd la pou l fè sa l gen pou l fè avèk tranzaksyon an. An palan de kle piblik. Li menm ki se yon alfanimerik ki baze sou algorit SHA-256. Se sou algorit sa li baze li menm. Li an sekirite. Ok, mèsi bokou pou pasyans nou, atansyon nou. Toujou abòne avèk chanèl nou yo, pataje, swiv nou sou Facebook e YouWife, afen ke pou nou kapab toujou konnen lè n lage yon bagay pou nou okouran de sa. Deja, mèsi bokou. Kenbe la.